poste. Apa nèg yo pa poste yo nan baz la menm, pwoblèm kowona sa. Nèg yo tou pa poste yo nan baz la. Se, ebyen, mwen menm banm fè yon poste mwen. Pandan nèg yo pa la, si m te ka jwenn yon ti grenn fi ki te pase kote m nan la. Li t ap pi bon pou mwen. Pase gen yon nèg ki rele John. Depi John la, a, m ap mal pase. E nèg yo toujou trete m zonzon. E m ap apwouve yo ke m pa zonzon. Men, Bondye, di yon mo mwen, pandan m ap pale la, fè yon ti zanj pase kote m nan la, m ta libere. Di yon mo mwen. Bèl bebe. Bèl bebe. Ban mwen silvouplè. Malgre yo di moun pa bay lanmen, men yon moun ke ou renmen ak tout kè w, ou ka ba l lanmen. Bonswa. Salut. Ou anfòm? M anfòm, wi. M anfòm. Non pa mwen se Derry, e ou menm? Sa pou fè nonm mesye? Oh, yon moun ke m renmen. M pa kwè sa ka yon pwoblèm. M gen dwa jis mande w non. Epi sa pou fè non, m mande w? Hein? Bon, an palan de sa, sa k di w e pa ou menm ki ka mennaj mwen li ye? Pou m mennaj ou, si m byen konprann la ou renmen m? Kòman si m renmen w la? Ou tou wè sa cheri! Kòman w renmen m nan? M renmen w bebe. M pa konprann kòman w renmen m. M renmen w pou m fè yon vi avè w demen cheri. On vi? Ou pap viv? Ah, san ou, jan m te ka di a, vi pa m pa gen san ou bebe. San ou menm. Tèt chaje. Ebyen si w wè sa m pa renmen w non. Oh, ebyen sa w di m al fè la cheri? Ou wè cheri ban m siko. Pou tan m renmen w cheri. M renmen w a raj. Oh, e chen w ye? Ou pa pran pou ki, ou pa pran piki pou raj lan? Fanm nan la. Tèlman pale ak fanm nan mesye, fanm nan pa vle asepte ansanm avè mwen. Kè se bagay la pa bon mwen non. Ban m fè yon silans. Nèg yo ap vini. Gen la, gen la, gen la, gen la, gen la mesye. Poze. Poze, m gen news. Ba w depi aprè papa. Ah, depi aprè m ap pede vire nan baz la, m pa janm ka wè nou bro. Depi a dezyèm la, m pa ka wè nou bagay sa. Sa gen menm, di m non. Ah, gason. Pa vin nan bazar la pou mwen mesye, l pi bon mwen mesye. Oh, e vre? Wi. Ou mèt di m ale menn. Oh, poukisa la? Bon, on news m ap ba w. On news m ap ba w. Pandan m poste mwen nan bazar la baz, mwen ou kwaze yon ti ledi la, pandan l ap pase, m rele l. Kòmanse ap depoze, ou konn, nou konn nèg jèn jan tou mesye. Ou te resi ka rele yon fanm? Kòman sa? Zonzon te ye depi lontan. Zonzon, ke zonzon? Zonzon. Si w kite l, si w kite l, epi w di m. M te janm pa jèn jan mesye. Men esplike m. Men pa m esplike m mesye. Nou toujou kanpe sou trip bay moun boulèt, bagay sa yo. Ba m esplike nou. Pandan m wè ti fanm nan konsa, m kòmanse ap pale ansanm avè li. M depoze, m depoze, m depoze. Nou konn nèg jèn jan tou. Ah, ou ba li monchè. Depoze, m depoze baz. Depi w di m ou ba li menm. Kounye la, ti fanm nan, men, m mande l renmen, li di m konsa, sipriz. M di cheri, m pa ka tann ankò bebe, kòman sipriz la? Li di m, la ou gentan fè sa pou mwen? M di non! M ba li, m ba li. Ou poko janm di m sa w di l konsa non. Hein? W ap di l ki Kisa w di li renmen sipriz. Kisa w di l ki fè li dakò? Ban m esplike w, ban m esplike w. Mwen menm, pandan m ba li, m ba li, m ba li, yon dènye mo. M pa konn ki bò, menm mwen tou, menm mwen lè m fin di mo a, m reflechi, m reflechi, ki bò m jwenn avè l. Men li fout tèlman bèl e li atire tifi a. Ki mo sa? M di cheri, je t'aime à la rage. E pa wozo menn. Ou potko kite zonzon an toujou? Zonzon? M pa di l. M pa di l. E cho ye menn. E cho konn gen raj? Lòt semèn nan mwen achte zo pou ou. Anmwe, je t'aime à la rage. Anmwe, je t'aime à la rage.